Bonjou tout moun. M ap mande nou silvouplè, silvouplè pou nou ede m pataje videyo sa. Tout moun ki pral gade videyo sa, tout moun ki pral gade videyo a pou nou ede m pataje silvouplè. Paske gen yon ajans ki rele Fly Services. Depi nan mwa jen, m vann tout afè m. M pa gen anyen ankò. M vann tout afè m pou m ba l yon kòb depi mwa jen pou yon vwayaj Meksik. Lè m rele nan biwo a, yo pa janm ka ban mwen yon repons. Men mèt kay la di m vandredi si Dye vle. Pou m bay kay la. Men ni. Men ni, men kay la. Li di m vandredi si Dye vle pou m ba l kay li. M pa gen yon goud ankò. Tout afè m, tout sa m te genyen, tout sa m te genyen, m vann tout. M pa gen anyen ankò. Depozito m fini. Depi mwa jen. Li menm avèk tout Mendel, paske Mendel ki te refere m. E nan yon live m te pran nimewo Mendel, m te ekri Mendel. Se li ki te refere m. E li ki te refere m. E li ki te refere m avèk ajans Fly Services ki se yon vòlè, ki pran kòb mwen depi mwa jen. M se yon moun malad, m fè sik, m pa ka al lopital. Nou tout konnen jan sitiyasyon nan Sendomeng ye. Depi an 2019, m ap fè ti komès mwen. Apre kovi an, m ap fè ti komès mwen, pwomennen ti zaboka m a fig mi nan lari a, pou m sanble ti kòb mwen. M t ap travay nan yon kabanya. M gen 2 ane depi yo kanpe m nan travay la. Se de sa djonn mwen m konn fè, m konn al achte 1è, 2zè di maten monte tèt machin, al achte ti machandiz, Mercado Nuevo pou m ka pwomennen, pou m ka fè de sa djonn, pou m vann le maten. Kounye a la, pa gen moun ki ka